Non pa mwen se Lafalèz Jean Fednel, chèf operasyon BSAP. Pa bliye tou m fè lame, m fè lapolis. Ann di pèp ayisyen, nou tande kri yo, nou wè yo. Yo anpeche n vin ede yo. Kounye a ann fè yon feso pou n chavire gouvènman ilegal sa. De ce fait, se yon vye diktatè, yon nèg ki pa al nan kenn eleksyon, ki pa al nan kenn anyen, li konprann ke l ka pran pouvwa jan l vle a. Se vre ke yo touye Jovenel, men depi lè Jovenel mouri an, je nou kale. Nou nan dènyè limit la pou gouvèneman sa a vide lè lye. Ou ka imajine, lapolis se yon enstitisyon etatik ke l ye, BSAP se yon enstitisyon etatik ke l ye, pou genyen yon gouvèneman sanginè ki chwazi mete 2 kò sa yo fas a fas. Se pa posib. E se sa k fè nou di, kèlkeswa etranje k ap vin pou l okipe peyi a la sou fòm kolon, se nan simityè yo tou vini. N ap di menm bagay avèk Henri Christophe. N ap boule, n ap kraze, n ap brize sou menm sann yo a, n ap rekonstwi vil la, n ap rekonstwi Ayiti sou do yo. Depi yo vin la, nou bezwen moun ki pou vin ede n. Nou bezwen moun ki pou vin e, kòman m ta kapab di ou, travay avèk nou an kolaborasyon frè, antanke imen, men vin eksplwate nou ankò, se fini. Jodi an la, nou di, kèlkeswa etranje ki vle vin la, e nan simityè w ap tou vini. Nou pa dakò etranje vin okipe n ankò. Afè bagay Kenya, dayè yo pran yon bann mèsenè, yo pran yon bann mèsenè e ki yo rejte nan sosyete kenyèn nan, se yo menm jodi an, eleman sa ki mouri an, se youn nan moun ke yo gen pou yo arete. E se paske m pa konn ki konbinezon ki fè l mouri, jan w wè l mouri an. Se yon bann yo, se yo menm k ap toujou fè miltiplikasyon sa pou yo vin nan peyi a. Moun sa pa ka travay Kenya. Paske Kou Siprèm nan, lajistis Kenya revoke yo kòm mèsenè, kòm vòlè, kòm moun k ap fè malvèsasyon, donk yo revoke yo, pa ka travay. Jodi a men se moun sa yo y ap pran pou yo vin mennen misyon absurdité absolue. C'est fini. Dènyè misyon ki te vin la, se te BINUH an. Aprè sa p ap gen ankò. Tout sa k ap vin la nan simityè ap vin. Ou pa sot nan Okay avèk nou la, avèk zam, inifòm. Ban m di w yon pawòl. Doktè Ariel Henry, yon sitwayen, dayè se youn nan moun ki gen kapasite. Men sof ke li rate vokasyon l. Si l t al nan lopital, m kwè l t ap bay pi bon sèvis. Jodi an, wout l ap fè an, l ap fè yon movèz wout. E nou p ap kite l endui nou alèrè pou n al kraze peyi an, men l ap fè yon movèz wout. Paske pa gen lòt kote pou Ariel Henry ale, se nan prizon. Paske l komèt, li kraze peyi a, li ame tout zòn yo. Gade sa k ap fèt la nan peyi an, li pa leve dwèt li pou l di ankenn anyen. Li bezwen 300 nèg ki soti Kenya, polisye Kenya. Pandansetan, lapolis la gen plis de 10 000 polisye. Lame a gen 1500. BSAP gen yon fòt kantite. Poukisa l pa ini tout fòs sa yo pou n al bay peyi an lapè? Kiyès Kenya ye? Nèg k ap sot Kenya yo. N ap gade pou nou wè Somali ki kole avèk Kenya, ki genyen yon rebèl ki rele Shebab. Shebab la konn soti anba nan sid peyi Somali, li pase nan kapital la ki se Mogadiscio, l al jous Nairobi, l al kraze otèl. Jodi a kote sòlda Kenya yo konn ye? Moun yo pa konprann bagay yo. Jodi a se sou de rejè moun ke yo vle mete la. Paske yo bezwen pou peyi a toujou nan labirent pou yo kapab itilize pwòp Ayisyen pou yo mete yo dozado. Kiyès ki Kenya? Kenya ap soti jous anba sa. Se peyi frè nou ke l ye, men m p ap ba w manti. M swete ke nouvèl la rive nan zòrèy Kenyan yo. Kèlkeswa etranje ki vin la, sou fòm kolon vin kolonize nou, e pou lamò yo tou vin nan simityè yo la. Fwa sa a, se jan w tande Christophe te di, n ap boule yo, n ap touye yo, sou menm sann nan n ap rekonstwi vil la. Kòdyalman byen, dayè. E ou ka imajine ke semèn pase an, se yo menm ki te vin chèche ajan yo la, yo te di prezans yo te enpòtan. E se pa wòch yo t al, se pa tire yo t al tire moun, se pa paske yo t al goumen pou popilasyon an, popilasyon an te vle fè maryaj la pou lemonn te wè sa. Donk, trè byen. Maryaj la trè byen. Ebyen, nou twouve ann Ayiti, Sitou, gen lòt peyi, okontrè, se nan mize yo mete mò yo. Men nou konnen ki siyifikasyon ke l ye lè nou gen yon moun ki mouri, lè nou antere l. Chak novanm, n al sekle tonm ni, n al pentire l, epi n al jete dlo nan koutim pa nou. Nou gade pou nou wè jan frè nou yo tonbe bètman, sa fè nou trè mal, trè trè mal. Jodi a nou te pran inisyativ, avan semèn nan te fini, a la uitèn, pou nou te di ke men sa n fè, men sa n fè, men sa n fè. Apati de jodi a, tout ajan BSAP ka konnen ke men ki kote antèman senbolik frè yo a te fèt. Yo kapab vini, vin nan memwa yo pou yo plenyen e pou yo yon jou, lè revolisyon an fin fèt, pou yo di men moun y ap fè yon tonbo sou li, pou yo di men ki kote yo te antere moun ki te mouri pou revolisyon. Nan optik sa ke nou fè l. Men tou, nou vle voye yon mesaj bay lemonn pou nou fè yo konnen ke fason ke loksidan ap trete peyi a, malgre se yon bann Ayisyen ki plis kolon ke kolon yo, ke yo itilize ki pou ap kraze peyi a konsa, ou ka imajine, lapolis se yon enstitisyon etatik ke l ye, BSAP se yon enstitisyon etatik ke l ye, pou genyen yon gouvèneman sanginè ki chwazi mete 2 kò sa yo fas a fas. Se pa posib. E se sa k fè nou di. Tout ajan BSAP, nou pral konsilte avoka nou yo pou nou pote plent kont gouvèneman sa a e lapolis la an jeneral. Paske sa a, li pa bon. Nou prale nan Amnesty International, nou prale nan Kou Penal Entènasyonal, nou prale nan jistis ki anndan l'ONU an, tout moun sa yo, nou pral fè yo fè yon package pou sa yo, fòk nou jwenn jistis paske se yon jenosid sa ye. Non, non, non. Okontrè, mesye yo pèzibleman, yo desann, paske yo konnen polisye yo se frè yo, y al salye polisye yo. Epi se nan gètapan ke yo pran, yo anvayi yo, kote yon machin ki te gen 14 ajan ladan yo, yo bay, yo di se 5 ki mouri. Donk, kote rès yo? Nou pa konnen kisa yo fè avè yo. E akou si, a bou pòtan yo nik pran yo, yo lage yo nan yon fòs komin. E pa gen okenn dwa, nèg sa yo pa gen okenn dwa pou yo ta leve kadav lan san ke yo trete yo de bandi. Men konbyen bandi nèg yo arive touye, yo jwenn kadav yo? Gade sa k te pase anba nan Vilaj de Dye, nan Baz Izo, avèk swat yo. Kijan yo te imilye kò yo, kote nou tout nou te fache. Jodi a gad sa yo fè. Fwadman, yo fizye nèg yo, epi yo antere yo a bou pòtan. Li pa bon. Fò n jwenn jistis. E nou prale trè lwen ak sa. Genyen dè endividi anndan tout enstitisyon ki toujou gen movèz entansyon. Se pa lenstitisyon polisyè an swa ki gen pwoblèm avèk enstitisyon BSAP la. Se kèlke endividi ke yo manipile oubyen yo fè lavaj pou yo, oubyen ki mal entansyone, ki vle fè dezòd. Dayè, jodi a ou ka imajine ke si tout ajan BSAP t ap reyaji menm jan avèk polisye yo ki fonse sou ajan BSAP yo, jodi a ou wè ki kanaj ki t ap gen la? Erezman, nou fwadman e nou kenbe tèt nou trè frèt. Nou pa vle aji pa emosyon. N ap pase nan vwa legal la pito. Paske sa a, fòk nou jwenn jistis. Mesye yo mouri, pè a nanm yo, nou regrèt sa, men y ap jwenn jistis kanmenm. Y ap jwenn jistis, men se pa nou menm, se pa boule pou n al boule komisarya, ni se pa tiye pou n al tiye polisye pou nou jwenn jistis la. N ap chèche jistis nou jan ke nou dwe jwenn. Men wout nou pral pase yo fò n jwenn jistis. Paske si nou fè mesaj la rive nan TPI, nan Kou Penal Entènasyonal, si nou fè l rive nan jistis ki anndan l'ONU an, Amnesty International, nou oblije jwenn jistis. Paske se yon tiri nèg yo fè. Se yon jenosid ke l ye. Yon bagay planifye. Fò n jwenn jistis. N ap jwenn li wi. De fòs ou de gre n ap jwenn jistis. E nou wetire moun ki nan gouvèneman yo. Ann di pèp ayisyen, nou tande kri yo, nou wè yo. Yo anpeche n vin ede yo. Kounye a, ann fè yon feso pou n chavire gouvènman ilegal sa. Paske doktè Ariel Henry menm li siyen, li di le 7 fevriye 2024, l ap fè eleksyon pou l mete yon prezidan pou l ale. Li pa menm tante fè sa menm. Li pa menm tante mouton konsèy elektoral. Donk nèg yo, sa l ye, yo kwè nan kominote entènasyonal la, yo kwè nan bann anbasadè l yo, Core Group, yo kwè nan Abinader, yo pa fè ankenn anyen. Donk li lè li tan, jodi an fòk nou fini avèk jan de sistèm sa a, pou kantite eleksyon ki fèt nan mond lan pandan 2023 a, si Ariel Henry te vle fè eleksyon, omwen l t ap fè yon tantativ. Li pa fè sa ditou. De ce fait, se yon vye diktatè, yon nèg ki pa al nan okenn eleksyon, ki pa al nan okenn anyen, li konprann ke l ka pran pouvwa jan l vle a. Se vre ke yo touye Jovenel, men depi lè Jovenel mouri an, je nou kale. Nou nan dènyè limit la pou gouvèneman sa a vide les lieux, essuyer le tableau, jeter l'éponge, kounye a pou l bay pèp ayisyen lè pou yo omwen ede yo. Twòp moun ap kriye, sitou nan lwès la. W ap gade wè kisa bandi ap fè moun yo. Gade kisa bandi ap fè nan tout lwès la. Lapolis fò, li ka touye Bsap, men l pa ka fè ankenn anyen avèk bandi yo. Donk san è two, nou mande jodi an pou tout pèp ayisyen, kèlkeswa kote yo ye nan mond lan, leve kanpe an un seul homme pou nou di c'est fini avec cette affaire de gouvernement Ariel Henry a, pou nou mete dote peyi a de yon gouvèneman tou nèf pou nou fè eleksyon epi pou peyi an mache bèl e byen, pou touris, pou peyi a gen sekirite pou touris ka vin la. Paske nou gen anpil richès pou touris yo ta ka vin wè nou la. Malerezman, la Repiblik Dominikèn jwenn avèk yon bann tyoul ayisyen ki toujou nan pouvwa, yon bann bankal, se yo menm ki toujou bay espas sa yo, fè ke ensekirite a mann anraje konsa, touris pa janm vin la, y al an Repiblik Dominikèn. Jodi a, li lè li tan pou nou goumen, pou nou retire moun sa yo, epi kounye la pou nou mete moun ki kapab. Raple nou non w? Non pa mwen se Lafalèz Jean Fednel, chèf operasyon BSAP. Pa bliye tou m fè lame, m fè lapolis. Ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Media. Fierté lakay.